Poukisa w ap fè sa? W ap fè m pèdi madanm an. Se fè tay. Gade, l esplike m tablo li te bezwen an. Ou wè li? Se yon dam ki met mayi konsa, anpi ki gen on bagay ki pase anlè konsa. Egzakteman, se sa li bezwen an, wi. E li vre, man. 2000 dola k ap retire. Jenn gason ak jenn gason. Jenn gason ak jenn gason, mwen biznis se biznis. 2000 dola. Bon, se kounye a ou pran bagay la pou 100 dola w ap fè sa. Oh, m achte l deja, m achte l. Ou poko menm peye. 2000 dola. Ah, 2000 dola. M ap peye l. Lè w fin peye m, m a ba ou l. 2000 dola. Fè sa pou mwen non. Ou pa vle, en? Non. Ok. Kenbe 2000 dola la pou ou. M ap kenbe l menm. Ah, nèg enferyè, papa. Madanm an m ap fache ak m wi, nan bagay sa.